Èzili Dantò, Madan Lenba, Boran, se menm espri an trik. Pa genyen Boran yon kote, Dantò yon lòt kote, Madan Lenba yon lòt kote. Se menm espri an ke nou rele plizyè fason. La m tande. Lwa yo, se yon nonm yon nonm, nou pral rasanble lwa yo. La yo te kwè vodou a te kraze mete. La yo te kwè, la yo te kwè vodou a te kraze. Ah, vodou a pa kraze la, vodou a vin pi rèd o. La yo te kwè, la yo te kwè vodou a te kraze. Se yon nan yon no, nou pral rasanble lwa yo. Se yon nan yon no, nou pral ranmase lwa yo. La yo te kwè vodou a te kraze. La yo te kwè, o, la yo te kwè vodou a te kraze. Se yon nan yon no, nou pral rasanble lwa yo. Se yon nan yon no, nou pral rasanble lwa yo. La yo te kwè vodou a te kraze, mesye. La yo te kwè, la yo te kwè vodou a te kraze. Vodou a pa kraze la, vodou a vin pi rèd. Sa se vwa Mèt Kalfou, Janbe Malè. Legliz te kwè vodou a te kraze. Legliz te kwè vodou a te kraze. Se yon non, yon non, nou pral rasanble lwa yo. Se yon non, yon non, nou pral rasanble lwa yo. Legliz te kwè vodou a te kraze. Legliz te kwè, legliz te kwè vodou a te kraze. Ebyen, nou ap di tout moun, ankò yon fwa, li fè 20 è 42 minit. E 2, 4, e sa fè, e 6, 8, 20 è 42, nou di tout moun, sou 20 è 42 pou moun ki an Ewòp, epi 14 è 42 pou moun ki an Amerik Ayiti. E tout gran la, n ap salye tout gran lakou, e nan peyi Dayiti, lakou Badjo pa di, pa devan tab, papa, e Mèt Ogou Badagri, n ap salye Magicha. Ebyen, n ap rantre la nan la, gran lakou Souvenans, Sosyete Bèl Etwal pa devan tab, devan Soba, nan tab pa devan tab, papa Lisa, papa Kenbesou, Manbo Lamèsi. Ebyen, n ap antre la nan lakou Soukridanach, Divizyon Kongo pa devan tab, Manbo Ina, vèv Kongo a, Kaya Kongo, anjandre 101 pitit lwa. Ebyen, n ap antre nan gran lakou Jacques François pa devan tab Mèt Ogou Badagri, depi nan jouk lan rive devan e Mèt Lenglensou Basen 100, gad moun Pòdepè, moun lakay an. Nou salye tout gran lakou nan peyi Dayiti, tout lakou nan nò, nan sid, nan lwès, nan Grandans, nan sidès, nan sid, nan Nip, nan nòdès, peyi manman m, nan nò, e nan sant, Plato Santral, tout moun, byenvini, tout moun ki nan dyaspora, nou konnen nou gen anpil fanatik nan dyaspora. Tout moun k ap swiv radyo a e nan dyaspora, n ap di w, byenvini, yon chay mèsi paske w toujou sipòte radyo a. E tout frè, tout sè, tout zantray nou yo, byenvini nan emisyon Gran Lakou. E se yon emisyon ki pase chak madi, chak mèkredi, jedi sou radyo Bawon Entènasyonal. Epi lè vandredi nou genyen Vandredi Miloukan, se yon inisyativ de lasosyasyon Miloukan, Sosyete Miloukan ki atache, ki ratache a lakou Jacques François. Epi an menm tan, apre Vandredi Miloukan, nou gen Vandredi Zaka ki ap prezante pa Liza Show epi Kreyòl Douvan e k ap pase sou Radyo Bawon Entènasyonal egalman. Ebyen, n ap di w ke nou te trè kontan e nou fin nouri nanm nou, nanm nou trè nouri, nou nouri nanm nou anpil chante. E pase vodou chita sou chante. E vodou chita sou chante, chante yo, E se yon fòm de liminasyon li ye. Se yon fòm de meditasyon, paske lè w chante, e lè yon moun ap chante, epi ou wè e gen yon enèji k ap degaje. Ou konnen moun nan l ap lave, fi an l ap lave, epi ou wè l ap lave, l ap chante. Epi pandan l ap chante a, epi gon espri, gon mistè ki parèt. Mistè a kite yon mesaj. Fi a fè yon kafe. L ap griye kafe a. Nan griye kafe a, gen mistè k ap pase. Gen mistè k ap pase. Moun nan, l ap griye yon kafe, e l ap fè manje. Epi nan fè manje a, nan chante a, sètadi gen yon lwa ki nan wout. Gen yon mistè k ap vini. Ou menm ki la, fò mete w atantif. Paske moun ap chante, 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 nan chante, chante, chante konsa, ebyen gen yon mistè, gen yon pawòl ki pral pale, gen yon mistè ki pral fè aparisyon l, k ap pote yon mesaj. La m ap pale w de vodou anwo nan montany, vodou danti dantan. Sa e gran lakou, m salye Kenbe Sou Tanbou. Gran lakou se gran lakou emisyon vodou danti dantan. Ebyen, e jan m te anonse nou jodi an, e te gon deba sou fowòm WhatsApp Radyo Bawon Entènasyonal, e ki kòmanse sou kesyon liminasyon, liminasyon Madan Lenba, Èzili Dantò, epi Èzili Boran. E an nou pran kèlke moun la, pase pou nou ka tou demare nan seyans kesyon repons yo. E pou nou kapab rapid la avanse. Kote Trik, m pa, Trik, m pa, Trik, m rele w, m rele w, rele Trik, ou gon kesyon. E ou te di ki orijin Madan Lenba. Alò, premye sa pou nou konnen, padon, premye sa pou nou konnen, se ke, se, ou la Trik, èske Trik la? Fò Trik la pou m ka reponn kesyon te poze a, pou m ka demare emisyon an. Ok. Trik. E Madan Lenba, Èzili Dantò, Èzili Boran, se menm espri an ki rele konsa. Si w tande yon moun di w Madan Lenba, e l ap pale w, m ap vini, l ap pale w de Dantò, l ap pale w de Boran. Tankou lè w nan plenn Gonayiv, e yon pati nan Nòdwès, tankou lakay m konn di Madan Lenba, oubyen mètrès, mètrès. Alò, Madan Lenba, mo a, anfèt, ekspresyon an, jan w di an, li sòti, Trik, nan lakou Soukri Danach, ki se yon lakou Kongo. Lè yo t ap jouke Madan Èzili Dantò nan Soukri, ebyen, yo te jouke l bò jouk Lenba ki se yon lwa Kongo. Pase majorite lakou nan peyi Dayiti, yo chita sou 3 wòch dife. Ebyen, youn nan wòch dife a, e se lwa Kongo yo, ebyen, lè yo t ap jouke Madan Dantò nan lakou Soukri Danach, yo te jouke l bò jouk Lenba, ebyen, yo tou rele Dantò nan zòn nan Madan Lenba. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, se menm espri Dantò, yo rele Dantò nan lwès la. Se li menm ke nou rele nan Latibonit, nan Pòdepè, nou rele li Madan Lenba. Lè w moute Lenbe, ba Lenbe, Okap, w ap tande yo di w Boran. Èzili Boran, se toujou menm Dantò a ki sou non Boran. Sa, m panse, la m reponn pou nou, orijin nan. E Madan Lenba, li pa soti an Afrik. Madan Lenba, Boran, Dantò, se lwa gad yo ye. Yo, lè w nan Gran Nò la, yo di yo, y ap pale de rit Gran Bwa. Rit Gran Bwa, li pran nesans Pòdepè, nan Nòdwès. Li pral epapiye, li pral jwe nan gran lakou, nan lakou Soukri, e lakou Badyo, yo fè rit Gran Bwa lè y ap fè gad. Men rit Gran Bwa, li sòti nan Pòdepè. Donk, lè w pran rit Ya Atikongo, kout tanbou Ya Atikongo a, i soti anndan lakou Soukri. Yo pral jwe Ya Atikongo. Ebyen, pifò lwa Madan Lenba Azibo an, yo jwe li, yo rele l sou rit Petwo oubyen rit Gran Bwa. Men lè w ap tande tou de son rit Gran Bwa, rit Petwo a se prèske menm tanbou, menm son yo. Sof ke rit Petwo nan lwa sa, li ale yon ti jan pi rapid ke rit Gran Bwa ki fèt Pòdepè, ki travèse Pòdepè, tout Gran Nò la, ka fè rit Gran Bwa. Rit Gran Bwa, lè y ap fè rit Gran Bwa, se twa tanbou ki jwe. Twa tanbou. Epi, yon moun k ap bat fè. Menm jan rit Dawonmen an jwe a twa tanbou, Nago a jwe a twa tanbou, rit Kongo, Ya Ti Kongo, Lakou Soukri, ki jwe Lakou Soukri, ki jwe nan Lakou Badjo, nan Fon Kongo, li jwe a de tanbou. Donk, ann tounen sou kesyon Madan Lenba. E m vle di nou pa genyen, e pa gen dans, dans dantò, dans freda, dans danbala. Gen dans divizyon lwa, eskòt lwa, batayon lwa. Pase ou pa ka resevwa yon grenn lwa. W ap resevwa batayon lwa, divizyon lwa, eskòt lwa. E pa kite, lè w remonte, pase e pa sou rezo pou al aprann sa non. E lè w al chèche, chèche nan tradisyon lakay ou, nan zòn kote w leve a, lè w al mande granmoun yo ki te la 50 an, ki te la byen lontan, yo p ap janm di w y ap fè dans freda, y ap fè dans dantò, dans madan lenba. Y ap di w y ap fè dans mètrès. Yo pral resevwa mètrès yo. Depi w nan resevwa mètrès, sa di w ap resevwa tout mètrès yo. Keswa mètrès sou Dawonmen, mètrès sou Gad, mètrès sou Nago, mètrès sou Kongo. Si lakou sa li sou Makaya, ebyen yo pral resevwa mètrès tou. Tout rèn ki nan Makaya. Sa rele dans mètrès. Men pa kite moun, se pou chèche konprann. Chèche konprann. Lè w di w pral fè dans freda, ou va fè dans freda, dans danbala, dans ogou. Non. Ou pral fè dans divizyon lwa. Eskòt lwa nanchon an, tout sa ki mache avè l. Pou nou retounen, e ban m salye Liza Show. Liza Show, kòman w ye? M salye w nan kay la. Salwe Bawon, salwe tout moun, m la e ou menm? Nou la nou anfòm. Ok, jan, basi n ap pwolonje deba k genyen sou gwoup la. Sou kesyon liminasyon. Ou pa wè bèl koze k ap fèt sou gwoup lan la? Hein? Ou pa wè bèl travay mwen madanm nou gentan fè la? Nou fè yon ti erè sèlman, men kòm nou sou live nou pa ka ma korije l aprè. Se pa grav, se pa grav. E erè la se domèn èt imen an, pa gen ki pafè. Ou konprann, sa vle di ke nou tout ka fè yon erè. M ka pale la. Malolo ému, Malolo di l ému. Malolo di l ému, wi. Men se mwen m te mande nou pou nou fè rezime a, paske m estime gen anpil moun ki pèdi nan eksplikasyon yo. Èske ou konprann? Ki pèdi nan eksplikasyon. E rajoute ti bagay, ti plas ka ladan l tou, paske konnen e nèg andeyò m ye. Mwen renmen lè, mwen nan lè mò m anpil. Fò mete ti plastik la, wi. Fò toujou lanp la, fò lanp la gen nanm ladan l, wi, pou li ka mache. Ou te di, e, m pa konnen, mwen menm fè selon rezime Don fè a, m poko menm li l. Ok. M fè afich lan, so, m just fè pa rapò a rezime Don nan. Non, m pa, non, m di w, kòm nèg, e nèg mòn m ye, konnen nèg mòn tou renmen ti mayi griye, pou sa griye anba. Konnen nèg andeyò m ye, e nan lanp nèg andeyò toujou gen ti bagay, ti nanm ladan l. Ou konprann? Ti nanm ladan l pou tout mò k ta bloke bagay la pou li ka mache. Ann avanse. Ok, mezanmi, sa di ke genyen, e te gon bèl deba, e maten lè m te, maten an, mwen te kite yon mesaj, m di moun yo, mwen lakay pa mwen, nan lakay Pòdepè, ebyen, jou madi se jou nou fè liminasyon. Pa chak madi non, paske m pa ret ap lwa. E lè w tande nou pral fè, nou pral fè gonbo, E nou konn reyini, nou fè yon liminasyon pou mò yo voye kòb ban nou pou n sanble, pou n ka fè gonbo a vodou a. Se jou madi. Jou madi an tou, se jou nou konn kòmanse gonbo, nou fè priyè lèmò. Epi m te di moun yo, lòt moun ki leve jwenn, paske gen pakèt moun k ap di yo leve jwenn, m pa konn sa yo te leve, paske y ap ranmase bagay, yo pa konn sa yo leve jwenn. Nan leve jwenn nan, gen lòt kote jou madi a se jou dantò, jou boran, jou madan lenba, jou fè lòt bagay, epi chak moun ap pale sa yo konnen. Se paske vodou a se di ma di w li ye. Mwen konnen yon bagay yon fason, ou konnen l yon lòt fason, ebyen sa m konnen an m pataje l avè w, sa w konnen an ou pataje l, epi n ap avanse. E n ap mete l ansanm pou nou e pratike vodou a e ansanm. Epi se pou sa m te tou, m di a ban m tou pale de liminasyon e mètrès lan. Lè n ap fè liminasyon, liminasyon vle di e gen diferans ant liminasyon avèk demand. Paske gen anpil fwa moun yo ap fè liminasyon, yo konfonn li avèk demand. Gen demand, gen liminasyon. Anndan on liminasyon, li gen demand ladan l. Men yon demand pa yon liminasyon. La, nou ka fè, nou ka pran nenpòt ki lwa, nenpòt ki gwoup lwa, ki eskòt lwa. Ou pa ka fè demand san liminasyon. Se limine w limine dabò avan w fè demand lan. M pa konn si nou konprann, e si nou konprann sa m ap pale a. Se kòmsi ou gen randevou, ou gen randevou avèk, avè m. Kòm responsab Radyo Bayo Entènasyonal. Ou dakò radyo a, e lè w rive konsa, ou pa ka kouri vin kote m konsa, ou pral nan biwo mwen, gen sekretè, ou pase pa sekretè la. Nan sekretè la ap di bon, e mèt Bawon pa disponib non, li nan reyinyon, fon ti tann li. Sa gentan wè, si w pral kote mèt Bawon, fòk ou pase pa sekretè mèt Bawon, pou sekretè la ba ou schedule mèt Bawon, e pou li, e pou l di w men ki lè m disponib, men ki lè m pa disponib. Men se menm bagay la tou, e lè w ap fè yon demand, fòk ou dabò liminen avan demand lan. Pou sa n di w sa, anfèt, e pa di se de mo ki nouvo, li pa nouvo. Sa m di w lan, si w ale andeyò Jeremi, andeyò Okap, andeyò Pòdepè, andeyò Gresye, Leyogàn, andeyò nan seksyon kominal yo, vodou anwo nan montany, menm si yo pa di w liminasyon demand, w ap wè topo a, se menm bagay m ap pale avè w la. Pase tout vodou danti sanble. Yo pa diferan. Yo pa diferan. Tout vodou danti sanble anpil. N ap pale de danti la. Reveye w. Reveye w, met granmoun sou ou. La ou nan la gran lakou, Radyo Bawo Entènasyonal, Vodou Danti. Vodou Danti Dantan, n ap pale w de liminasyon e demand. Nou pa tapote la va male. Pase la fò n tapote, fò n tapote, tapote, pataje, pataje. E danti dantan, vodou danti dantan, li pa diferan. W ap wè menm prensip la. Li ka chanje non, men se m salye Depa Matina, m salye w byenveni. Sa vle di se menm bagay la ki pral, e lè w ap fè demand lan, ou pa ka fè demand pazavan ou pa fè liminasyon, ou pa liminen. Se menm bagay la m pral eksplike w la. W ale, w ale nan yon lakou, w al nan demanbre w, nan bitasyon w, jan w ka rele l la. Demanbre, bitasyon, lakou, kote zansèt ou, kote granparan w te leve. Èske w ka rive, ou pa wè yo kòmanse depi nan pòtay la, yo di w al jete dlo nan pòtay la. Gen kote se dlo, gen kote se kleren, gen kote se kafe, gen kote se tafya. Paske la ou nan liminasyon. Se lè w fin liminen, ou fin liminen, kounye a ou pral fè demand lan. Jodi a se jou madi, ou bezwen fè yon liminasyon avèk mètrès manbo Erzuli Dantor ki di Madan Lenba Èzili Boran, ou pa ka rive sou Dantò, sou Dantò san ke ou pa pase pa tout espri ki vini avan Dantò, avan Madan Lenba. Sa di fòk ou woumble, ou wonmble espri sa yo. Paske ou kòmanse nan pòtay la, nou konnen pòtay li genyen kalfou, li genyen parenn Legba ladan l. Ou wonmble pòtay la, ou wonmble manman jimo, papa jimo, jimo yo ki akonpanye parenn Legba, ki kanpe nan pòtay la, jimo yo nan baryè a. Y ap ede parenn Legba pare solèy pou tout lwa ka rantre. Avan w rive nan Madan Lenba, nan Dantò la. Se sa m vle eksplike w la, diferans ant demand e liminasyon. E èske nou ka salye 4 eleman yo? Depi w nan liminasyon Mètrès Aida, ou gen 4 eleman ki prezan. Nan liminasyon an, ap gen dlo, sa likid, ap gen eleman fe k ap reprezante pa yon chandèl oubyen lanp, pye w ap atè, plas, ofrann k ap de plas sèk lan, e plas sèk lan e k ap depoze a, se atè l ap depoze, ou nan eleman tè la, pye w deja atè, e espas w ap fè la, ou fò kite lè antre, les 4 éléments sont déjà e sont présents. Ou gen 4 eleman yo. E yo pa fè, e gen yon ti bagay sou 4 fasad, ou fè 4 fasad lè w nan lakou, lè w kote ki pa fème. Èske chak fanmi pa gen lwa pa yo, gen de lwa ki fè pati de yon fanmi e ki pa fè pati de yon lòt? E m pa fin twò konprann non. E m pa fin twò konprann e sa w di a, m pa fin twò konprann. Èske ou konprann kesyon an, Liza? M pa konprann. Non, zafè m di l monte wi, ke l fè yon demand. Wi. Bon, l ap pale de bitasyon. An gwo, mande èske chak bitasyon pa gen lwa pa yo. Men sa pa vle di chak bitasyon gen lwa pa, men chak bitasyon gen fanm, gen gason. Paske yon bitasyon gen yon danti, gen danti dantan ladan l. Paske bitasyon se pa de mal bourik ki fonde l. Se pa de femèl ki fonde l non. Bitasyon li gen manman, li gen papa. Manman ginen, papa ginen. Èske w konprann repons la, Aïda? Sinon, montre pou poze yon kesyon pi byen. Li di èske, men ni, sa m te di w la, sa m te reponn li an. Yon fanmi ka gen lenba e lòt pa gen, e lòt lan pa gen lwa sa. Bon, sa se yon ka izole, m ap pale w de prensip inivèsèl anndan vodou a. Men, pran l lan, pran l, pran l, pran pran li. Fò n ret nan sijè a, m pa derape. Sa va Loure mètrès, kòman w ye? Sa va Loure, èske nou tande mwen? M tande w byen wi. Wi, m t ap di konsa ke jan w ap di ke lè n ap liminen, ok, fò nou liminen avan nou fè demand yo, men m te pale de 4 eleman yo, men m t ap di tou, chak fanmi, èske chak fanmi pa gen, menm lè gen tout fanmi ka gen ogou, ka gen èzili, men gen de lwa ou jwenn nan yon fanmi ki pa nan yon lòt fanmi. E sa m te vle di wi. Ok, Èske w konprann sa? Fon ti kanpe. Lè w di 4 eleman, kisa w vle eksplike 4 eleman? 4 eleman yo se dife, gen de lwa se lwa dife yo ye, gen de lwa se lwa dlo yo ye, gen de lwa se lwa van yo ye, gen de lwa se lwa dlo yo ye. Lè ke w ap kòmanse yon bagay, il faut que ou reyini, petèt nou chak la, nou chak imen yo tout soti nan yon eleman diferan. Ou konprann? Sa vle di ke avan ke nou fè yon eliminasyon, il faut que nou kapab salye espri sa yo, mande Papa Legba pou salye espri sa yo pou ka reyini e pou nou ka fè demand nou an, eliminasyon nou an. Wi. Alò, Se pa sa? Non, tande, tande. Ou di, an fèt, se 4 eleman yo, Mwen, m te eksplike w, nan tout liminasyon w ap fè, 4 eleman, 4 eleman yo ap toujou prezan. Ok. E pase de, 4 eleman yo, eleman fe a l ap la, piske ou p ap fè l nan fè nwa. Sètadi, lè w ap demare seremoni an, la, w ap gen yon chandèl k ap limen, ki reprezante eleman fe a. Bò kot chandèl la, li gon gode dlo. Gon gode dlo. E pye w se atè li ye. Sa di ou retire chaussure ki nan pye w la, ou pou ka konekte a eleman tè la. Epi lè k ap sikile nan espas la, se deja bò 4 eleman, ou menm fè senkyèm eleman. Ok, mwen la. Ok. Kounye a, an nou ale sou, mwen, m pale w de, m ta pale w de sa ki inivèsèl. Chak lakou diferan. Chak lakou pa gen menm espri k vibre ladan l ki, m te ka di, lè m salye lakou, m salye lakou lakay mwen, m pa devan tab mèt Ogou Badagri. Depi nan jouk lenglen swa rive nan brav gede brav la. Nan yon lòt lakou gen dwa gen yon lòt fason ki vibre lakou an. Ok. Lè m salye lakou Badjo pa di, mwen di w pa devan tab mèt Ogou Badagri. Si m salye lakou Souvenans, m ap salye lakou Souvenans pa devan tab Papa Lisa. Ou wè, w wè gon diferans? Ok. Lè m ap salye, M wè sa wi. Lè m ap salye lakou Soukri, m salye lakou Soukri pa devan tab Manbo Inan, vèv Kongo a. Si m ap salye lakou Manman Dantò, pa devan tab Manman Dantò avèk tout mèt Ogou Feray. Ok. Ou wè m ba w 5 lakou ki wè 5 salitasyon diferan. Ok. Men, kesyon mwen kounye a, èske sa vle di ke il faut que ou konnen lakou w la, ki moun, ki espri ki vibre li, konsa ou kapab salye li avèk espri sa a, ou pale de, anfen, de mèt lakou a, de kòman, gon non yo rele yo. Ok, lè w pa konnen. Danti lakou a? Ebyen, ou tou di l, lè w pa konnen, de tout sa k te la avan m, m salye nou, sa k la, sa k mouri devan m, sa k mouri dèyè m, m salye nou. Ah, ok. Pase ou gen mò ki mouri devan w, ou gen mò ki mouri dèyè w. Wi. Tout sa k mouri dèyè w, ou salye yo, sa k mouri devan w, ou salye yo tou. Ok. Ok, èske w konprann? Non, èske, paske se pi konprann yon grenn lwa, paske sa ka rive yon kote lwa sa rele anba, epi lakay pa w se yon lòt fason, yon lòt non li rele, piga, yon non ke w gen lakay ou, li pa fòseman non sa m gen lakay mwen. Oh, ok. Se menm enèji a, men yon diferan non? Wi, se menm espri an, paske lwa plis ke yon enèji. Sa vle di ke se menm mistè a, menm lwa, li ka pote yon non ki diferan. Paske mwen di w, mwen di w Dantò, Èzili Dantò nan lwès la, men lè w desann nan Latibonit nan nòdwès, y ap di w Madan Lenba, mètrès. Ok. Men se menm espri a ki rele konsa. Ok. Se menm espri a ki rele konsa, men sof ke chak zòn yo rele l yon fason. Ok. Li pa, se pa oblije pou gen menm non an, paske nou chak nou sot yon kote. Ok. Nou konprann? Ok. M konprann, m konprann. Ben, nou remèsye w, wi. Mèsi anpil wi, m renmen emisyon sa yo paske m renmen vodou anpil. Eben, chwa li pase chak madi, mèkredi, jedi. Epi vandredi se sou Liza Show chwa pase. A ki lè? Nan lè sa, nan lè sa ou wè la, nan lè sa la. A ki lè? Li pase, e li pa. Ok, mardi, mercredi, jeudi? Wi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Vendredi se sou lòt paj la, paj dam ki bò kote la sou paj sa li pase. Enben ok, mwen m klike follow a deja. Enben tou abòne avèk Liza Show osi pase e vendredi se sou paj sa nou live. Viz. Liza Show, dam ki bò kote w la, ki anlè a ki bò kote w la. Ok. Abòne avè l, abòne avè l, abòne. Mwen remèt li. Li ka vin nan forum nan tou. Jodi a te gon bèl echanj. Ok. Nou gen forum, nou gen forum WhatsApp Radio Baron International. Ok. Ok, dakò. M remèsye w, m remèsye w mètrès, ou lakay ou byenveni. Dakò, n ap pale. Ok. Wi, alò, kote m te ye ankò? Ayibobo, ayibobo. Ok, ayibobo, ayibobo. Wi, alò, m te eksplike nou, lè ou nan mètrès, e ou pa nan yon grenn mètrès. Lè yo di w danse mètrès, sa di w danse plizyè mètrès. Gen mètrès, gen manbo, gen gad. Menm mètrès lan, li ka mètrès, li ka manbo, li ka sou dimansyon manman, li ka sou dimansyon gad, li ka sou dimansyon grann. Sa di lè ou pral fè dans mètrès, se pa ou pral fè dans freda, ou fè de twa son freda ou fini, non. W ap fè dans mètrès. Ann di ou pral fè yon seremoni pou mètrès ap mèt dlo yo. Sa vle di la ou nan pakèt, ou nan yon pakèt mètrès. Ou nan yon pakèt mètrès paske ou nan alafwa nan Dawonmen, ou nan Kongo, ou nan Nago, ou nan Dawonmen. Pou moun ki sou Egeman anbinan gad ki sou Ginen. Mentnan, lè nou di Madan Lenba, Èzili Dantò, Èzili Boran. M wè gen kèk ti pale k ap fèt sou rezo a kòmkwa ke gason pa ka danse mètrès. M ta mande moun sa yo, kòman, gen anpil moun tou se sou rezo yo wè moun gen lwa. Paske moun sa yo poko janm gon vibrasyon, poko janm gon on lenmò ki pale avè yo. E kòm se sou rezo a yo aprann lwa, se sou rezo a yo wè lwa tou, yo poko janm dòmi, on espri ta di yo m reklame w, m chwazi w, e men sa w fè pou mwen. Espri. Bawon, m panse w ta pran dimansyon yo avan w pati sou pati gason, èske gason ka danse? Non, m ap vire. M pa vle vire. Ok. Sètadi ke, kòm sa te nan tèt mwen, m ap tou reponn, m pa bliye l. E espri pa gen sèks, espri pa gen kò, espri pa gen koulè. Pa kite okenn zòzòyè k ap di nou Dantò se fanm nwa, entèl s on dantò, paske l black, li s on negrès, s on dantò, lòt la li menm li s on grimèl oubyen l ap bobistò, e l ap fè grimèl e grimèl, grimèl e medam k ap vann ti krèm yo, pa ka fè w freda. E pase krèm pa gen anyen pou wè avèk lwa. E pase krèm, okontrè lwa yo kont sa, e moun k ap pase krèm pa ka danse bon lwa. A e mwen ki di l, mèt bawon ki di l, e mwen ki di l wi. Mèt bawon di w, e moun k ap pase krèm, k ap chanje koulè pa ka danse bon lwa. Moun nan ka gen kèk vye nanm sou li, ka fè, moun nan ka gwòg, k ap fimen bòz, ka gen lwa bouzen. Men moun k ap, moun vrèman ki nan lwa, e pa ka nan pase krèm. Pa ka nan chanje kò, chanje tete, chanje, refè kò. Ou pa nan lwa. Se mwen ki di l, m kanpe dèyè l. Mentnan, se a di ke, Èzili Dantò, li pa fanm nwa, li pa fanm blanch, s on espri, s on mistè. Lè w reve, ou wè on fanm pale avè w, pa kouri mete non sou li. Tann espri, tann espri an, li ba ou non l. E non sa l ap ba ou an, ou gen dwa, ou pa janm tande okenn kote. E li di w ke lè w bezwen rele l, lè ou an danje, site non sa 3 fwa, 7 fwa, 7, 17 fwa, 21 fwa, l ap parèt, l ap ede w. E ou pa genyen okenn dwa pou al repete mo sa yo, non sa a, okenn kote. E depi w nan repete l, mo a li fane. li pèdi sans. E lè w site l, w ap wè li pa, w ap wè ke li pa vibre jan w ta vle li vibre l la. Se pa tout rèv ke w fè pou w al rakonte mari w, rakonte madanm ou, rakonte nan live vwa pou al fè, pou al rakonte nan live, oh m te reve yon fanm ki di m lè m bezwen pale avè l, pou m rele l Jocelyne. 3 fwa, 7 fwa, 17 fwa, 21 fwa. Otomatikman ou di sa konsa, enben espri sa ki t ap mache avè w la li kanpe tou. Paske li wè w ou se yon djòlè, w ap chèche moun ki pou atire w paske ou se yon moun ki mistik. Non, moun ki mistik, li fèt tou mistik. Ou pa bezwen ap di w mistik pou yo wè w mistik. Manbo pa vann nan mache. Yo pa lote manbo, yo pa lote ougan, yo pa lote sèvitè, yo pa lote vodouyizan. Vodouyizan, li humble. Depi w ve son vodouyizan, w ap wè l son vodouyizan li ye. Li pa bezwen di w l vodouyizan. Demach li, pratik li, e jan l fonksyone, w ap wè entèl son vodouyizan. Vodouyizan pa ekri sou non moun, se pa, e pa mache di m se entèl, entèl, non. Non, sa pa vodou. Sa rele maketin, n ap chèche manje. Kounye a, ann tounen, si m di w e Dantò se yon espri, se yon mistè, li pa ni fanm ni gason, li pa gen sèks, li pa genyen koulè, Espri an jous pran on fòm lè l ap pale avè w pou l ka manifeste, pou w ka konprann. Ni gason, ni fanm, m ap pale w de vodou danti dantan. M ap pale w de bagay moun k ap fè, k ap fè bagay de koken, moun k ap fè djèg, moun k ap fè, k ap fè stil, k ap pòz yo gen lwa. Non. M ap pale w de espri madan Lenba, Dantò, Boran. Ni gason, ni fanm, yo ka danse dantò tou kòm fanm danse ogou, fanm danse lenklesou, fanm danse bawon, e fanm danse agawou, e fanm danse bazou, jatibwa, ganga. Menm jan fanm ka danse on seri de espri ki gen de non maskilen, tou kòm gason ka danse on seri de espri ki pote non, de non feminen. M ka di yon bagay? Wi, mwen t pale wi. M kwè ke sa w di a, m t ap swiv li, men m vin reyalize ke se vrè, paske gon moun mwen wè ki te gen lwa, se yon fi l te ye, ogou te vin sou li, apre sa èzili te vin sou li. Sa vle di ke enèji an, ou ka rele li, li ka fini sou nenpòt ki sèks. Paske m wè fi a li te gen ogou, apre sa m wè li te gen èzili. Sa vle di ke lwa pa, si se gason, pa vin sou gason sèlman, ni fi pa vin sou fi sèlman. Dakò, mèsi. Sètadi ke majorite fanm mwen konnen yo danse ogou badagri. Deja, deja yo di w fanm nan se fanm badagri. Fanm jatibwa, fanm badagri, fanm lenglensou, fanm agawou. E fanm zakamede. Ebyen, an nou ale, e èske Dantò, Madan Lenba, Boran ka mande gason wòb? Wi. E majorite gangan e bòkò e nan depateman di Nò, anfèt pa depatman di Nò, le gran Nò, w ap toujou wè ke bòkò sa yo, ougan sa yo, sèvitè sa yo, ou konn wè yo gen wòb. Yo danse mètrès a wòb. Se yon regleman li ye. M pa pral pale de regleman paske gen bagay ki pa ka eksplike nan emisyon. Men m ap jis di w, genyen yon gwo regleman nan wòb sa. M pa pale de moun k ap fè teyat non, moun k ap fè sinema, k ap fè moun ou wè, moun masi madi yo k ap fè pasi, k ap fè bagay simagri non. M ap pale w de regleman ki nan wòb manman Dantò, wòb madan Lenba, wòb Boran an. E Lè w wè on granmoun fè w kado wòb li an, menm si yo ta ba w 1 milyon pou li pa vann li. Paske granmoun nan di w li, wòb sa li gen depi 35 an. Depi 50 an li genyen l, li pa t pou li. Se manman l ki te ba l wòb la. Lè l t ap janbe. Li menm, li pral, li rive sou wout pou pral janbe, li ba w wòb la. E an oken ka, depi w vann li, ou ta boule l, ou boule tout rès vi w, ou pa gen dwa anyen ankò nan vi w. Pa koute okenn pastè, okenn monpè ki ta di w boule wòb sa. Depi w boule l, ou boule tout rès vi w tou, e ou p ap janm anyen ankò. Gen de moun ki vin lakay ou, ki al lakay ougan, ki al lakay bòkò, ki al lakay e on manbo, e on manbo, fò manbo a wè ke moun sa se i fè on dezòd, dòd sa l ap swiv li plizyè jenerasyon, li p ap janm anyen ankò. Paske gen de erè w fè, ou pa ka repare l konsa. Ou pa janm ka, ou pa ka repare l. E pa, ah, granmwen pral janbe la, li ban m wòb li an, li mete l sou mwen. Kounye a, on bon maten konsa, pou m kite on pastè, on koken, on vòlò, on koken, pou di m, a wòb sa, se dyab li ye, fò m boule l. Epi, m tonbe, m tonbe. An ou panse m pral leve konsa? Non. Paske mwen fè on frekansite. E ou konn wè, ou konn wè kay la pran dife. Wòb sa li toujou la. Kay boule, kay lenba, e kay lenba pran dife, kay lenba, dife nan kay la, ou wè wòb la la. Men fò di tèt ou konsa, ah! Sa a, si l la, se ke li gon pyès, li jwe yon wòl enpòtan ladan l. Se ke danse a, danse a wòb, se prensip vodou li ye. Fò w konnen, fò w konn prensip yo. Mande manman w, mande papa w, poukisa li gon wòb ki kwoke nan kay lwa a? Poukisa li gon wòb ble, blan, ble, wouj, blan, oubyen ble wouj, oubyen nwa e wouj, oubyen on wòb 7 paman ki kwoke nan kay la? E li ka di wòb sa, li te la depi sou grann li. Grann li te kite l pou manman l, manman l kite l pou li, e la li poko gen mèt. Se lè, se mistè yo k ap di pou kiyès pou l kite l. Sa vle tout sa ki pou vodou an, gen yon gwoup moun k ap, m salye Aza Kreyasyon, Mackenson, gen yon gwoup moun k ap bat pou yo retire li. Nou pa wè ke moun danse a rad bitasyon, 3 paman, 7 paman, 21 koulè ankò. Pase moun yo, y ap danse vodou, yon pakèt bann rad tèt anba. Moun nan pa ketez, li pa dam marye, se pa defile maryaj k ap fèt, ou wè moun nan gen yon wòb sou li, ou pile li tou tonbe. Wòb la ap trennen atè, soti Petyonvil rive Kwabosal, ou te se e rad lwa. E rad la, li pa gen ladan l, li pa ka resevwa okenn règleman ladan l. Wòb madan Lenba fò l gen pòch ladan l. Li dwe gen pòch. Paske fòk ou resevwa nan wòb la. Wòb la fò l gen pòch. Madan Lenba, Èzidan, Tòboran, yo se machann yo ye. Fò l gen pòch. Li pa ka kout, li pa ka long tou. Li pa ka ap trennen atè, tankou rad ketez. Non. La, la, w ap fè fòlklò. Se nan fòlklò lè Mimoz. Kòman dam nan rele ankò, Liza, dam Richard Morse la? Non, Luniz Morse. Luniz. Wi. Se, fò fè diferans ant rad Luniz Morse, ant rad lòt dam nan ki konn chante a, ki te marye avèk teni bawon Grann Brijit la. Kòman rele ankò? Ay, ay, ay. Maria, e Précile, non? Wi. Ok, fò n fè diferans ant Riva, ann fè diferans ant lè Riva pote yon wòb pou l al defile sou stage, lè Luniz Morse, lè manzè, mari, madanm Banabe, Banabe, e lè w sou sèn, avèk lè ou s on mètrès, ou s on mèt, espri mande w wòb. Li pa ka menm bagay. Fòk gen yon diferans. Li pa ka sanble, li pa ka similè, li pa ka similè avè l. Fò, fò, tout di moun yo ou fè wòb la pou fè defile, defile lakay ou, w ap fè yon defile. Paske yon defile pa genyen pou wè avèk vodou ansestral. Defile a apre defile, anba tonèl la, li pa ka ladan l, pa ka gen defile ladan l. Anba tonèl pa ka gen mikwo, pa ka gen DJ ladan l. Anba tonèl la, li pa dwe gen DJ ladan l. Depi gen DJ, li pa vodou ankò, se li son defile, li son spektak. E sa fè n ap chèche enèji, nou pa wè lwa yo, nou pa wè enèji yo. Anba yon tonèl, li pa ka gen DJ ladan l, DJ a wè, DJ entèl. Non. Anba tonèl la, se on kote ki sakre, li pa gen dwa ap genyen de eleman, de objè etranje k ap antre ladan l. E ou pa bezwen gen mikwo, ou pa bezwen gen yon DJ pou vwa w soti. Paske depi w voye chante a, wonsi yo ap reponn. Menm si w te gen, ou te gen 100 000 moun nan espas la. Depi yon grenn moun voye chante a, tout lòt yo ap reponn paske pi fò wonsi yo konn regleman. Ann di mwen menm e ki fè, ki fenk pral sèvitè nan yon lakou. Ok, banm pran egzanp, m se, pa egzanp, m ta eritye lakou Badio. Epi, y ap chèche sèvitè, epi mò pa ka jwenn moun, se mwen, e mwen yo vin deplase. Pou m al sèvitè lakou Badio. N ap dakò avè m ke gen de granmoun ki gen 60 an, 70 an. Yo wonsi nan lakou a depi a 20 an. Chak ane, chak 3 pou rive 8 janvye, yo nan seremoni lakou Badio. Chak setan, yo pa janm rate seremoni setan lakou Badio, ou dakò moun sa a? Menm si se mwen lèmò chwazi kòm sèvitè, m pa konn anyen devan yo. M pa konn anyen devan moun sa yo. Paske yon moun ki gen 50 an, l ap danse badagri, oubyen l ap danse on lwa nan fon Kongo nan Badio, m pa fouti ka fò, m pa fouti ka konn regleman devan l. Men kòm se mwen mò yo chwazi, moun sa, li rele m sèvitè. Li ban m respè m, paske se mwen lè mò. Lè y al nan deka, se mwen mò yo, mò, se mwen, se nonm ki moute, se mwen ki moute nan deka pou sèvitè. Sa di ke m pa, an oken ka, si m pral fè dezòd la, m pral di konsa, bon, dezòmè m pa dakò fanm danse a, m pa dakò gason danse a avèk wòb ankò anba tonèl la. Men y ap di m, a, sèvitè, depi lontan, se konsa nou danse isi a wi. E pa gen fanm ki danse a, ki danse, ki danse a pantalon non anba tonèl la. E pa t janm gen jèn anndan anba tonèl la, pa t janm gen jèn non. Pa t janm gen mikwo, pa t janm gen DJ. Sa yo se eleman etranje yo ye. E la, n ap kite pati defen, tankou defen te la. Anfèt, se nou ki pou goumen. E nou k leve jwenn nan. Si w leve jwenn lakou lakay ou, yo fè vodou a yon jan. Ou te aprann li, ou pa gen dwa pou ramne dòt bagay ladan l. Si w bezwen fè afè pa w, achte tè pa w. Paske granmoun yo, e granmoun yo, yo te achte tè yo, yo konstwi afè pa yo, pa mete bagay ki pa t la deja. Non, Deka pa Legba e zantray. Deka se yon regleman li ye. Se pa e pa sijè a tou. N ap rete sou e èske gen e pran pou mwen pitit granmoun pou mwen e Liza, si pitit granmoun gen kesyon. Pa nan demandan non. Voye l ba li pou m wè si li la. Ok. Ou ta pale, m ta pale, ou te di dimansyon yo. M t ap di dimansyon, sa vle. Wi, tankou dimansyon gran, lè sou dimansyon gran, etsetera. Ok, m salye mètrès Sizoka Paka. Ok. Lè w pran e Èzili Dantò, Madan Lenba, pa bliye m di nou sa ke Èzili Dantò, Madan Lenba, Èzili Boran, se menm espri an n ap pale. Menm espri an. E nan seremoni, w ap toujou w ap wè yo rele, w ap wè yo site Èzili Dantò, Madan Lenba, Boran, Grann Madan Lenba, Grann Èzili, nan menm seremoni an. Epi, menm seremoni an, m ka moutre w wi, Liza, kesyon an. Lè yon gason oubyen yon fanm, yon fanm se li, li gen yon apèl pou l chita sou ti chèz. Yon gason, li gen apèl pou l chita sou ti chèz. Sa vle di se yon moun ki pa sèlman yon vodwizan, men li gen yon misyon pou li akonpli pou ede moun. Sa vle di li gen yon apèl pou l chita sou ti chèz pou l ap akonpanye lòt moun. Epi apèl sa a li vini de yon espri, yon mistè ki rele Èzili Dantò. Se li ki pote pou li règleman. E se espri sa a ki di ke moun nan se li pou l rele, pou l fè chandèl, pou li fè chapit, chapit, chandèl, leson, konsiltasyon, elatriye. Eben, lè sa a, Èzili Dantò, li sou dimansyon manbo. Moun k ap fè kekekeke yo fè respè nou, pa pa kekekekeke tout jounen an. Èzili Dantò, lè l sou dimansyon manbo, bon, m p ap di dimansyon paske m pa vle moun maso pou kopye bagay la non. Ok, lè l sou regleman, men mo vodou a. Konsèp vodou a pale de règleman. Lè Èzili Dantò li sou regleman manbo avè w, l ap pale. Paske Èzili Dantò a, li sou regleman manbo avè w. Lè l sou regleman manbo, sa li se li menm ki travay, se li ki fè chandèl. Se li ki fè konsiltasyon, se li ki fè chapit, se li ki fè limyè anndan on fò a, anndan soba a, anndan badji an. Lè sa a, règleman manbo. La, fò l pale, paske lè moun nan vin, lè moun nan vin kote w, Dantò pa ka fè kekekekeke, li pa ka bezwen entèprèt. L ap fè kekekeke, fè pou moun nan ap di sa l panse. Wi, kote bag, kote bag, non. La, se sou règleman manbo a fò l pale. Li pa ka fout ban m keke a la. Sa se dimansyon règleman manbo a. W ap jwenn Èzili Dantò osi sou règleman mètrès. Lè l sou règleman mètrès lan, li p ap fasil pale. Paske li sou règleman mètrès. E la tou li pa p fasil fè chandèl, li ka vini pou bagay espesyal. Paske li sou règleman mètrès avè w. Menm lè w ap jouke l tou. Menm nan jouk la, fò w konnen sou ki règleman ou pral jouke Èzili Dantò. Èske l ap jouke sou gad? Èske l ap jouke sou mètrès, sou grann, sou manbo, eksetera. Sou manman osi. Kounye a, lè Èzili Dantò, lè l moute w, lè l sele w, li moute w, mesye, lwa a sele w, gad la moute w. Lè gad la moute w, Èzili Dantò lè l moute w, wè ke se ponya w ta pran, se ponya k ap, se ponya, se ratibraze k ap fèt. Se, sa vle di ou 10 gason, ou 10 fanm. Sa vle di moun pa ka kenbe w. Lè sa, Èzili Dantò, li sou regleman gad. E lè l sou regleman gad la, li pral mache avèk Marinèt. Li pral mache avèk rèn chanprèl la, rèn bizango a, avèk Èzili je wouj, Èzili sèt kout kouto, sèt kout ponya, Marinèt, pye chèch, bwa chèch. Li pral mache. W ap wè nan yon seremoni Madan Lenba Dantò, gon kote ap rive, fòk yo depoze regleman mètrès manbo a pou yo pran pati gad la. Lè yo di jwe, n pa konnen jwe, di jwe non, n pa konnen jwe mesye. Yo pote kouto, yo pote ponya pou y al ponyade m. Madan Lenba, Marinèt pye chèch bwa chèch. E w ap wè ke nan seremoni ki gen règleman, se pa Dantò k touye kochon an. Sa se devwa de mezon, leson m ba w devwa pou al chèche, sou ki règleman yo touye kochon Dantò a, kochon madan Lenba. Li pa touye sou Dantò. Al chèche pou n kwase yo, al lakay nou, al gade pou wè. E pa annik pandan moun nan fenk gen lwa, yo ba li kouto pou dage kochon an. Non. La e pa afè pa nou k ap fèt. Ou pa sou règleman. Li nan poko fèt. Règleman fò l fèt. Fò l fèt. Nou pa se mètrès. Se nan gad la pou n rive pou kochon an touye. N ap fè afè pa nou. Kòm vodou a, kòm se la nouvèl teknoloji nou prese, men m salye Patouch. Men nan règleman vodou danti an, vodou dantan an, lè n rive, nou pa ka touye kochon an pou n ap prese avè l. N ap touye kochon lè n rive nan gad la. Paske fòk mètrès fin danse. N ap pou gad la ka antre pou n touye kochon an. Si m di nou gen plizyè règleman anndan dantò a, ebyen, e boutèy la tou, bwason ap diferan tou. Paske se kounye a nou bay dantò du vin rouge. Paske nou parese anpil, nou vrèman parese. Nou parese, n ap mete du vin devan dantò sèlman. Non. Tout lwa gad yo, yo bwè tafya tranpe. Al chèche konn lakay nou kisa yo te poze pou dantò lakay nou. Pa kouri di se du vin. Non. Ou wè ke yo di w fè yon boutèy tranpe, yo di w achte yon boutèy tafya, pa kouri di se pou lenglensou, se pou agarou. Non. Paske lè w nan règleman, règleman mètrès gen kleren, li gen kleren tou. L ap gen kleren ladan l, kleren tranpe. E kleren tranpe a, nan ou pral konnen èske l ap sèlman kleren oubyen l ap melanje avèk lòt ti detay nan melanje a, èske se kleren k ap pi fò oubyen se ananas la k ap pi fò ladan l si ou sou gad. Nou kanpe la, n ap pran de twa kesyon pou n kase lè a, n ap fini a pil 40. Ann ale, poze kesyon pou n ka ale rapid. Sa de rasin kofi ki plenn nan ba. So, pou sa w plenn la rasin kofi, sa w gon plenn. Moun ki gen kesyon, nou ka voye demand pou nou poze kesyon yo. Piga se bwav la, bwav la ki mouton la ki fè w plenn nan. Piman ka fè w plenn. Ann ale, èske gen 29 moun nan? Pa wè dlo ap bwè la? Wi, se on dlo, on dlo. On dlo tranpe? Se on dlo, on dlo, on dlo li ye. Wi, wi, on a compris. Nou pa gen kesyon, mezanmi? 29 moun nan live pa gen kesyon. Se ke m byen pale? Ayibobo. Men tout ap pale avè w. Men pitit granmoun nan. Pitit granmoun nan vin poze kesyon. Kisa le mot? Ok. Fò mete l nan yon fraz pase e chak fraz la ap diferan wi nan brikou. Chak fraz la ap diferan, m pa ka pran grenn mo a m eksplike l, fò mete l nan yon fraz. Pitit granmoun nan voye demand pou kesyon yo. Wi, fò mete l nan yon fraz nan brikou. N ap pale e e n ap pale de madan Lenba, Èzili Dantò, Èzili Boran, poze kesyon sou espri Dantò e pou n pa fè kòkalann. E gen 21 nanchon e plis. 21 nanchon e plis. E 21 an se yon chif ke nou mete nan, nou genyen, men li plis ke sa. E jiska prezan gen de nanchon ki pa t janm e fè aparisyon yo k ap vini. Sa di ki te prezan men ki te toujou e men reponn kesyon an nan brikou avèk e mete l nan yon fraz pou m ka konprann. Se yon grenn mo a, m p ap ka eksplike yon grenn mo. Kòman w fè konnen? Sa yon lòt kesyon. Eben, e pa gon moun ki soti nan yon nanchon, nan yon nanchon. E pèp ayisyen an se yon pèp ki melanje, men rasin nou se Afrik. Rasin nou se Afrik. E rasin nou se Afrik, Ayida. E lè nou voye chante Nago, w ap vibre. Nou voye chante Dahomey, w ap vibre. Lè nou voye chante Kongo, w ap vibre. Lè nan Gad la tou, w ap vibre. Ou konprann? Sa di ke e majorite e lakou, demanbre bitasyon, yo sou 3 wòch dife. Sa di ke yo resevwa tout danti Kongo yo, tout danti Nago yo, e tout danti Dahomey yo. Ikonpri vibrasyon brav la, brav la. E Èzili je wouj, Èzili Dantò, Èzili je wouj se on lòt regleman anndan Dantò a, e Peti 04 05. Se on lòt regleman anndan Èzili Dantò a. Alò, m te ka di se on swit de regleman Èzili Dantò a, ke w pral jwenn Èzili je wouj lan, Èzili 7 kout kouto, Larèn Chanprèl, Rèn Bizango, premye rèn, e rèn sesi, rèn sela. E lè moun yo di mawouke devan e lwa yo, kisa? M plis anvi di e marele devan lwa yo. E wouke mawouke o se malè, gede ni bo ka pale. E m plis ma sipliye lwa yo, ma rele lwa yo. E m plis panse sans sa. E m plis atire nan sans sa. E ke entuisyon ban mwen, e vibrasyon k nan mwen an ban mwen. Ma wouke devan lwa yo, ma rele lwa yo, ma sipliye lwa yo. E nan non brav Gede Nibo Mazaka Lakwa Ti Bizakwa. Ann ale lòt kesyon. Èske nou gen kesyon sou madan Mezanmi, pa poze lòt kesyon ki pa gen rapò avèk sijè a. E pa poze kesyon pa gen rapò ak sijè a, n ap fè dezòd. Tapote live la, pataje, pa tapote, pataje. E non, m pa t ap pale de mètrès, de rèn, rèn Bizango, rèn Chanprèl non, e pitit granmoun yo. E m pa t ap pale de sa. E m te jis fè yon pase pou m di ke, e kòm m ap pale de sa, e menm e ofrann ke n ap depoze e pou mètrès Dantò la, e fò n konnen sou ki regleman lakou sa a ye. Paske regleman an ka chanje, anfèt, ofrann lan, fason ke nou pral prepare l ap chanje an fonksyon de regleman ki nan lakou a. E m pa ka di plis ke sa non. Men tout gran timoun ap konprann. Sa di ke, ann di ou leve pitit granmoun, ou wè ke lakou lakay ou, moun yo, yo abiye an ble, wouj, blan. Yo abiye an ble, wouj, oubyen e vè e wouj, oubyen jone e wouj, de twa koulè, oubyen yo abiye an nwa e wouj. E lè w wè yo pral rive nan pati e sakrifis lan, yo di tout moun, yo di w fon deplase. Fon deplase paske la pa lò w. Sa vle di lakou an, li pa sou regleman an minangad. Li sou makaya. Paske vyann nan, li pa konsome menm jan lè l sou an minangad la. Paske regleman an pral chanje tou. Paske ant regleman dantò ki sou anminangad e dantò ki sou makaya, li pa menm regleman. L ap chanje. Tout bagay ap diferan. Y ap diferan totalman. M pale de mètrès e E tapote live la se TikTok fon bagay pou mwen. TikTok fon bagay, ti bagay sa, kèt, m pa rive fè bagay sa non. Depi gen TikTok menm vak, TikTok bay, fen, TikTok fatige moun kounya nan moman an wi. Franchman, TikTok, li fon bagay pou mwen, pou mwen, yo di yo detekte. Pou fè yon puzzle. Wi, pou m detekte yon aktivite ki yo bay inaktif. Wi, paske gen, depi pase 4 minit san tapote. Ah, bon, kòm m pral ale tou, papa. E fi, gen gen kèk moun k ap, ki live la sinyale. E pa vre, paske pa tapote pandan 4 minit. Non, gen moun. Men Jay poze yon kesyon. Sa l di la ankò? Ki prensip ki kache nan mistè Madan Lenba ou Èzili ki ka enstitisyonalize ke timoun dwe konnen? Ki prensip? Men se pou dat m ap pale la, mezanmi. Pou timoun yo l ap pale, pou timoun. An gwo bagay, ki bagay ou ka kòmanse aprann timoun pa rapò avèk mètrès lan, e sa m konprann nan kesyon nan. Bon, ok, ban m tout, ban m bagay konsa. Mezanmi, e, m wè gon deba k ap fèt sou rezo a, e kesyon lekòl vodou, anfèt, fòk lekòl yo ansenye vodou. Fò n pa pran nan pyèj ke legliz te foure nou depi 1960. E mwen menm, mwen te toujou kont ke edikasyon li pa dwe nan men legliz. Fòk edikasyon soti nan men legliz pou n gen yon edikasyon layik. Yon edikasyon kote k ap fòme de sitwayen, e de sitwayen, e lekòl la li dwe jwe yon wòl dentegrasyon sosyal. E m salye Youth 09, m salye Miss J. Lekòl la, sa se prensip pa m, m pa di tout moun dakò avè l non. Men prensip pa m nan se ke mwen wè yon lekòl ki se yon lekòl ki la, ki se yon faktè dentegrasyon sosyal. Li pa dwe anba oken lebèl, lebèl relijye, ni lebèl mistik. Se yon lekòl de la Repiblik oubyen lekòl de lanpir. Kòm mwen menm se pitit Desalin, m ap tou anpir Dayiti. E nan bagay mwen, moun ap pral nan sal de klas, pale de bagay, sa di ke fò n mete n dakò kisa vodou a ye dabò. Fò n mete n dakò kisa vodou a ye, pou nou pou n fè, pou n rantre vodou a nan syans, vodou a se yon syans wi, atansyon en. Vodou a se yon syans ke li ye. Men moun k ap pratike vodou pa konprann syans ki nan vodou a. Nou pa la pou n al repete e Dantò, sesi Dantò te la, Freda, non. Syans lan, li yon lòt bagay. Sa vle di ke Non, m ap fini. Tande, e, wi, mwen, pran l mètrès, pran l. Mwen pran l, wi. M pa moun nan demande non, gen lè prive ou sèlman, si kont lan an prive ou sèlman kapab. Non, se Aïda ki di bezwen mosyon, m ba l mosyon an. Ah, ok. Mwen wè anpil moun gen menm apwòch la. E m tèlman pase anpil tan sistèm blan, kote ke fò gen lekòl, fò gen liv, se kòmsi sèvèl nou vin fòme nan fason sa. E si tout fwa ke nou pa jwenn bagay nan vodou an ki ba nou fason sa, nou panse ke li pa bon. E moun ki di konsa ke, oh, kote liv nou genyen, kote liv nou ekri. Sa vle di ke si nou pa sanble avèk lòt moun yo, sèke sa nou genyen an pa t bon. Pandansetan ke jan ke nou te konn viv lontan, nou te plis enstwi, nou te konn sa fè nan. E m ta renmen ke li bon ke nou rete nan. M pa konn si m tande, ou tande Liza, m pa tande w byen non, mètrès. Ou pa tande mwen? Non, ou lwen la. Mètrès, ou gen yon eko oubyen m pa konnen genlè e mikwo telefòn nan, jan w mete l la. Mo yo pa byen sòti ditou. Yon apèl. Alò, m salye mèt Flambeau ki la, tande wi. E pou nou ansenye vodou lekòl, li mande yon travay pedagojik. E paske, e pa paske moun nan se ougan. Èske nou tande m kounye a pi byen? Wè, la kòrèk. Yeah, m t ap di konsa ke mwen wè plizyè moun bay apwoch lan kote ke si nou pa gen nan sistèm jan etranje yo montre nou an, kote ke gen liv, kote ke gon bagay ke w ap etidye, se ke li pa bon. Men se paske nou tèlman pase anpil tan nan sistèm sa a, sa vle di ke si sistèm nou an pa sanble a pa yo a, pa nou an pa bon. Pandan ke lontan, granmoun nan, granmoun yo jan te esplike nou bagay yo, chak fanmi gen afè pa yo, chak sosyete gen afè pa yo, nou te konn grandi trè trè byen. E m ta renmen ke nou ta rete nan jan zansèt nou te montre nou yo, paske sa vin fè ke nou kapab rete nan nou menm, lòt peyi pa ka kopye nou konsa, pa ka konn tout sekrè nou, paske depi w ekri bagay la, w mete l nan liv, tout bagay ouvri, nenpòt ènmi ke w gen kapab konn sa w ap fè, konnen kòman pou yo atake w. Men fason ke granmoun te montre nou bagay yo, bagay yo pase de pè an fis, de mè an fi, ou konprann? Konsa li rete nan kominote nou an, rete nan fanmi an, nan sosyete nou an, e konsa nou vin pi fò. Sa vle di ke anpil moun k ap di ke il fo ke nou, kòmsi ki liv ke nou ka bay, kisa nou ka bay pou ke nou sanble a lòt moun yo, li pa bon. Gade menm chinwa yo, lòt moun, lòt ras yo. Yo gen bagay sekrè ke yo pa mete, yo pa devwale, men nou menm, menm tout afè nou deyò, ki vin fè feblès nou. Ok, bon. Mezanmi, genlè m ap fè, genlè m ap pran sijè, m ap pran deba sa demen, paske la, lè a rive sou mwen. E an nou pran SNGI ki gon kesyon oubyen yon kòmantè pou m ka pase. La, m ap fini nan 6 minit la, paske lè a rive sou mwen la, m pa wè lè a non. SGI, kòman w ye? Yes, anfòm wi frè pam, e nou menm? Bon, n ap tchenbe, ann ale rapid non. Wi, anfèt, se pou m te kab presize kesyon an. Ann rete nan kad afè pa nou, paske mwen m pa t pale de afè lekòl blan oubyen lekòl kretyen, whatever. Se pa egzanp, sipozon nan yon kad inisyatik, paske gen moun k ap koute w la, pa egzanp, ki yo menm, yo enterese a sijè an, men se aletranje yo fèt, yo ta renmen konnen, pa vre? Donk, sa vle di ke prensip ki kache nan mistè Madan Lenba oubyen Èzili, pa egzanp, se kisa ki de baz ke yo menm, kòmsi si yo ta vle kòmanse, pa egzanp, enkilke pitit yo, Donk, se kisa prensip de vi ki dèyè mistè sa yo ye egzakteman? Ok. Ok. An fèt, de baz. Ok, bon, ann fè diferans lan. Yon moun ka fè yon klas vodou e pou l fè de fòmasyon jeneral sou kesyon vodou, e ki diferan de yon edikasyon nasyonal ki mete yon curriculum e ki gen rapò a vodou a te toujou ladan l, men sof ke jan ke yo ansenye kilti ayisyèn nan lekòl la, yo toujou prezante vodou a e tankou yon bagay e moun pè. Men pandan tou, e si nou vle entegre l nan edikasyon, nan curriculum nan, e fòk li ranmase e tou sa vodou a ye nan peyi a. Fòk se pa yon rit ki sou, ki devan e k ap vale teren. Paske fò nou remonte depi nan konstriksyon e pratik lan a Sendomeng pou nou wè sa li a esans lan. E se nan esans lan pou nou ale. Mentnan, e pa rapò kesyon ou poze m nan, e mwen menm mwen toujou genyen e fòmasyon ke m fè. La mwen gen yon, m ap fè yon seminè e k ap koumanse 31 jiyè. Sa di yon seminè de 2 wikenn e sou baz vodou danti dantan. Pa bliye, m di w presize ke e m ap fè vodou danti. Sa di ke m pa fè vodou, e vodou m ap fè a li enskri l nan yon demach. E vodou danti dantan, n ap pale de Madan Lenba egzakteman, n ap pale de Madan Lenba. Sa ke pou pale e pou konprann e frè mwen, nan yon fanmi e genyen yon danti, genyen dantan. Danti an, danti, dantan. Madan Lenba s on dantan, Mèt Ogou Feray s on danti. Danti bitasyon an, dantan bitasyon an, lè ou ale sou premye moun nan fanmi lan, li s on danti li, se mèt bitasyon an. E sa k fè chak lakou gen bawon pa yo, chak zòn gen bawon pa yo. Se pou sa m di nou konsa, si n ap fè, si n pral ansenye vodou lekòl, fò n pa repete betiz bawon samdi. Paske se yon betiz li ye. Sa di fòk nou fè apèl a de moun ki, anfèt, de moun ki gen konesans sou lang, konesans sou lengwistik, anfèt, sou lang vivant, sou de lang afrikèn, sou lang kreyòl, ki pou etidye vodou a nan nivo lengwistik li. Paske gen anpil mo n ap repete, sans nou bay la, li pa gen sans sa a vre. Lè yon moun ap di w, l ap di moun nan se yon maza li ye. Men, lè w ale nan orijin mo a, maza pa vle di sa l vle di a. Sa di sans n ap bay li an, si n pral ap aprann lekòl. Pou n ap di moun nan, depi okemèt, te gen simbi maza, mazi maza. Sa di, nou pa ka pran maza a pou n twouve, pou n fè l yon lòt mo, yon lòt sans. Sa di, fòk ansanm de moun ki di yo se konesè, konosò anndan vodou a, fòk yo chita avèk de lengwis, de moun ki etidye, ki etidye Ejip, ki gon konesans de syans espirityèl yo, pou chita pou dote vodou ayisyen an, vodou karibeyen an, don dokiman ki ranmase, ki ranmase ansanm de pratik k ap fèt ann Ayiti. A di, m se youn nan moun ki pa dakò on rit sou on lòt, on pratik sou on lòt, nou pa m se on danti m ye. M pa dakò youn sou tèt mwen e m pa sou tèt lòt moun tou. Pase m pap dakò yon moun al fè yon kou vodou pou ap di moun nan fò l inisye pou l vodouyizan. Non. Chak Ayisyen sot nan yon lakou, sot nan yon demanbre. Li pa bezwen inisye pou l vodouyizan. Li pa bezwen inisye pou l ougan, pou l manbo. Menm si Ayisyen an te fèt nan peyi etranje, li gon orijin. Valè moun ki fèt nan peyi etranje, se dòmi reve yo ki mennen. Gen moun, paran yo pa t janm mennen yo Ayiti. On jou. Paran yo, okontrè, paran ap kache yo. Se nan dòmi reve, wi. Moun sa, li wè ke li tèl kote nan chèche, nan mennen ankèt, yo di, a, entèl, se Okap ou wè w ye la. Lè moun nan rive Okap, lè l rive lwa pran l, wi. Kòman w ta fè pou ta pou sa fò l inisye pou l manbo? Pou rekonèt li. Men, sa pa, se pa sa, se pa sa ki pral fè kou vodou a nan lekòl. Kou vodou a, li dwe yon bagay ki esansyèl, ki chita sou tradisyon nou, sou kilti nou, ki pa gen anwe avèk pou moun pral vann yon bagay, pou fò achte l, fò peye l, e pou ka sa. Non. Être vodouyizan, se natirèl, ou pa bezwen achte okenn kote. Sa di pa rapò a kesyon lan SGI, e Madan Lenba Èzi Dantò Boran, ki se prensip feminen, prensip mètrès ki gen anndan tradisyon nou an, ki chita ankò sou gason ak fanm. E tout fanmi, nou gen yon eritaj, yon eritaj familyal ki di, la famille se compose d'une mère, d'un père et des enfants. Nou kanpe la pou m pa twò ale twòp. M pa konnen si m reponn ou, frè mwen. Bon, mèsi pou repons lan, se di ke mwen, m prale a sa w di an la. Non, pou jodi a, mwen konnen, gen plis, chak jou, chak jou m ap ba w repons, m ap ogmante l. Pase, ban m di w, nan aprantisaj, se pou sa gen plizyè degre nan aprantisaj. Pase m sonje, m fè primè, m fè kindergarten, e primè, m fè segondè, apre sa m fè lise, m fè segondè, apre sa m antre nan fak, m fè lisans. O nivo de la fac, ou gen lisans, ou gen mastè, ou gen doktora, ou gen postdok, ou gen agreje. A di moun pa fè nan konn non yo chèf. Èske w konprann? A di moun k ap pede pran resèt yo, tout resèt yon sèl kou a, non. Anfèt, fò kòmanse yon kote. A di ke mwen kòmanse ka pale a manman m, a papa m, a grann mwen. A di lè m fè yon limon balèn, lè m dòmi m wè yon moun ki pale avè m, li di a m se grann ou, m se granpapa w. Menm si w pa t rekonèt mwen, men m konnen w la. Kounye a, m gentan an amoni avèk granpè m, granpapa m oubyen aryè granmoun yo. Kounye a, m pral kòmanse fè lòt bagay, lòt bagay ki pi enpòtan. Tout sa, li te enpòtan tou wi, men fò m ale yon kote. Sa pou w fè SGI, se kòmanse pa montre timoun yo enpòtans gode dlo genyen nan lavi yo kòm moun ki eritye Lafrik. Sa di ke kilti pa yo, li diferan de kilti lòt la, lòt yo. Kilti pa nou, zansèt nou yo jwe gwo wòl. Zansèt nou yo pa, mò yo pa mouri, yo toujou nan kè nou, nan lespri nou. Fò n toujou jete dlo pou yo, liminen pou yo, pou yo ka toujou rete nan lespri nou, an retou y ap ban nou tou sa ke nou bezwen. Bon, antouka, nou rive nan lè pou n fini. Èske Liza Cho, Liza Cho gon kòmantè ou gon kesyon avan m ale? Liza Cho ap dòmi. Liza Cho, ou la ou pa? Li pa la non. Ok, e ou gon kòmantè, e SGI, èske ou gon kòmantè, ou gon kesyon, paske m ale, ale m prale. Lè a rive, lè emisyon. Non. Ebyen, kòm fò w ale, frè pa m, ale, jis m ap tann, e pwochen fwa w ap monte, w ap voye envitasyon pou mwen, pou m ka monte tou, pou m kapab Ok, demen m ap pale, èske genyen, èske vodou a ka ansenye nan lekòl? E ki fòm vodou ki ta dwe ansenye lekòl? E n ap gade sa avè tèt frèt. E pou n gade, èske vodou a ka ansenye lekòl? Èske ansenye vodou lekòl vle di fò moun nan inisye, fò moun nan... Non, e m panse ke demen n ap pran, n ap fè plis tan pou n ka pale de sa, pou n ka gade vodou a nan kourikoulm edikasyon an, èske vodou a, li se yon eleman ki ka anndan edikasyon nasyonal, edikasyon nasyonal. Mèsi tout moun, mèsi a chak moun ki t ap swiv nou, ki t ap swiv Radyo Baron Entènasyonal, emisyon Gran Lakou. Nou rive nan fen emisyon an. E nou di w mèsi. Randevou demen pou yon lòt emisyon Gran Lakou. Mèsi anpil a chak moun ki t ap swiv nou. Mwen te kontan m avè nou. Abobo, abobo, aboboye. Randevou demen e pou yon lòt emisyon Gran Lakou. Vin pi bonè, mezanmi, pa bliye emisyon li kòmanse. Emisyon an kòmanse a 19 è e nan lè Ewòp la. E si ou Ayiti, se 1 è PM. Alò ou vini an reta konsa, e ou konnen radyo a gon lè pou l fini, e gon lè pou nou remèt antèn nan. Nou pa ka rete pi ta ke sa. Se vin pi bonè, vini a 1 è, pou n vin pase 3 zèdtan avè nou. E se madi, mèkredi, jedi. Pa bliye abòne a radyo a sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, sou X, nou sou YouTube. Emisyon sa, si w te rate li, w ap jwenn li demen sou YouTube. E sou YouTube demen. YouTube la se Radio Baron International. E w ap jwenn tout ekstrè yo sou Instagram ak sou Facebook Radio Baron International. Chak fwa ou abòne, ou pataje, ou like, ou kòmante, ebyen ou sipòte radyo a. Pa bliye Radyo Baron li gen, nou gen, se yon web radyo li ye, e pa yon radyo FM. Li se yon web radyo. Ou prale sou Google, w ap ekri Radio Baron International, ebyen w ap jwenn tout videyo nou yo, e tout podcast yo, tout atik nou ekri, e w ap jwenn pakèt bagay ki enpòtan sou radyo a. E chak fwa ou pase sou radyo a, ebyen ou ban nou fòs, ou ban nou kouraj, e pa ezite, kite kòmantè, abòne avè nou, ann rete, ann entegre fanmi lan. E nou gen gwoup WhatsApp nou, gwoup WhatsApp Fowòm Radyo Bawon, a jodi a la te gen gwo deba sou liminasyon. Te gen gwo deba jodi a, anpil konesans pataje. E mande nenpòt moun, e ekri m an prive, mande m link e gwoup WhatsApp la, m ap voye l ba ou pou w ka entegre gwoup WhatsApp Radyo Bawon, Fowòm Radyo Bawon. E pa bliye tou, e nou osi nou genyen e asosyasyon Milokan e k ap prezan nan e jounen pòt ouvèt e samdi 6 jen nan vil Sen Deni o nivo de la Bourse du Travail. Ebyen, si w bezwen rankontre nou, e si w bezwen rankontre e Mèt Bawon, w ap wè Mèt Bawon Sen Deni samdi 6 jen, ebyen, w ap jwenn nou e nan jounen pòt ouvèt e des associations e franco-haïtiennes e à Paris samdi 6 jen. Vin sou, vin nan stand e Asosyasyon Milokan, Radyo Bawon ap prezan osi pou nou vin, pou nou kapab e eksplike moun yo e pwojè ke nou gen o nivo de la sosyete Milokan e kote n ap fè pou n ap fè vodou e ansestral, vodou danti, vodou tradisyonèl. E nimewo WhatsApp la, nimewo radyo a se plis 33 744 17 59 51. Èske moun ka ekri pou mwen tanpri? E nimewo WhatsApp pou ekri radyo a, pou ka entegre gwoup WhatsApp e Fowòm Radyo Bawon, se plis 33 744 17 89 51. Ekri pou mwen tanpri nan kòmantè. E plis 33, mèsi, e 744 17 89 51. E se nimewo pou ka ekri. Non, je sais pas, et je sais pas, Hélène, s'il y a une autre porte ouverte, mais je sais que le 6, il y a une journée porte ouverte. Chak ane yo fè l. Donk, yo mèt, moun, si la te, si sa la byen ni jen pwochen. Ouais, ok. E antouka, se premyè fwa ke Milokan ap patisipe nan jounen pòt ouvèt la, n ap la, n ap prezan nan jounen pòt ouvèt la. Si w gen kesyon, si w bezwen entegre sosyete Milokan, ki se yon sosyete vodou, e al abòne a paj TikTok nou ki se Asosyasyon Milokan. E abòne avèk paj Facebook nou, Asosyasyon Milokan, e oubyen Instagram. E sou YouTube la, w ap jwenn Milokan sou non Lakou Jacques François, Lakou an kreyòl, LAKOU, e Jacques François an fransè. Epi nou genyen aktivite nou fè chak vandredi sou Telegram ki se Vandredi Milokan, lè l fè 1 è PM nan lè Ayiti a, 19 è, heure de France, heure de Paris, pardon, heure de Paris. Epi, si w ap ekri Asosyasyon Milokan, ekri nou sou TikTok, e Facebook, oubyen sou Instagram, oubyen si w vle ekri nou sou mail dirèkteman, se sosyete milokan 21 @yahoo.com. E si w ka ekri pou mwen, ekri pou mwen tanpri, Sosyete Milokan tout atache 21, Sosyete Milokan, MILOKAN, 21 @yahoo.com. N ale, ekri pou mwen m ka ale. Si w ap ekri Milokan, e si w bezwen rantre an kontak avè nou, mèsi Liza Show. Se Sosyete Milokan 21 @yahoo.com, se kontak sa ou ka ekri nou. E ou ka ekri nou tou, ou ka ekri Milokan sou menm nimewo radyo a tou, ki se plis 33 744 17 89 51. Jis ekri ou ekri nimewo a pou w genyen plis enfòmasyon sou Asosyasyon Milokan Paris. Oubyen Sosyete Milokan Paris, ou bezwen plis enfòmasyon. E se yon sosyete vodou ki k ap fonksyone nan lakou Paris e pou tout moun ki enterese a vodou ansestral, ki enterese a vodou tradisyonèl. Wè, m byen di sa, depi la m tou di sa, pou pa di m lòt bagay. Lè w vini w di, ah, e pa sa m te, non. M toujou, nou menm nou fè vodou tradisyonèl, vodou ansestral, vodou danti dantan. Mèsi tout moun, se te yon plezi, yon kè kontan, epi retwouve nou samdi 6 jen nan Sen Deni, la Bourse du Travail, kote Milokan ap prezan an chè e an os, les différents membres Milokan ap la pou vin reponn kesyon ke nou genyen pou sou asosyasyon sosyete a. Mèsi anpil, mèsi mètrès Liza Show ki te akonpaye nou nan emisyon Gran Lakou jodi a. Mèsi a chak moun ki te la, ki t ap poze kesyon, ki t ap tapote, ki t ap pataje. E LDPLP, ou konn moun sa, Liza? Non. Ok. Men mezanmi, m ale, e m ale, lè a rive sou mwen. Randevou demen. E mèsi Aïda ki te la, mèsi a tout lòt moun yo, mèsi a chak moun. Ok, e Miss Hélène oubyen Miss Hélène, m pa kwè, M, M. Hélène, e kontakte Milokan an prive. Dakò? Epi al abòne sou paj TikTok la, se Asosyasyon Milokan sou TikTok. Asosyasyon Milokan sou TikTok, oubyen se menm non sa w ap jwenn sou TikTok, sou Facebook e Instagram. Epi sou YouTube se Lakou Jacques François. Pa bliye, Radio Bawon sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, nou sou Spotify osi. Valè moun la ki gen kont Spotify, mwen m pa nou abòne avèk Radio Bawo. Nou sou Spotify, nou sou Apple Music, nou sou podcast, Apple Podcast, tout sa yo, nou, fò n abòne avè nou, hein. Epi toujou voye ti PayPal.